Wa ki kriye, wa ki ale. Où un refuge s'y trouver. Et en besoin d'un ami pour m'aider. Se li menm ki pran si non Jezikri. Se li menm! Oh, oh. Men mwen madan Jak, depi ou bezwen pale yon pawòl se mwen ou vin jwenn. Depi m bezwen w m pa janm ka jwenn ou. Pitit sa w genyen ou gentan kòmanse ap plenyen konsa? Sa w genyen menm? Selimèn pitit, madan Jak prèske gen lanmò wi pitit, mwen prèske gen lanmò wi mèmèn. Madan Jak ou konnen an prèske gen lanmò, mesye w konnen an pitit, papa Jak pitit. L antre depi yè pitit, mesye a antre avèk yon gran tansyon nan tèt li pitit. Mezanmi madanm e pa papa mari w lan? Men papa Jak pitit. L antre avèk yon gran tansyon pitit, si m pa yon ansyen moun pitit, m pran yon ti pòmdetè m bouyi l 100 sèl m ba l manje. Mesye a mouri depi yè swa. Rete Bondye fè w se yon ansyen moun ou konn resèt. Madanm, pitit, si lè granmoun ap rele m e pa plèt si l m te konn di se hen m te konn di pitit. Lè kwa mosye a te gentan mouri depi yè swa. E defen papa Jak m t ap gentan di. Jera t ap gentan ale l al fè wout li lontan pitit. Lè m di w sa, mesye a ap debake pitit, li debake pitit, m wè l gon kriz tansyon fò sou li pitit. Premye bagay m gentan kouri fè pitit, m gentan kouri al kase yon grenn zanmann. Epi pitit, m pran yon ti fèy zanmann pitit mete nan de bò tèt li. Epi pitit, m rache pòmdetè a pitit, mete l bouyi 100 sèl, m fè mesye a manje pitit. Apre sa pitit, li kouche atè a pitit. W a di se lè bèlmè Jak ta pral mouri a pitit. Se pa ti sezi m pa sezi non pitit, gade yon dans m ta pral danse. Mezanmi! Pitit m tap rele anmwe nan katye a m rele anmwe m ap Hehe pa bon pitit ou tap tann pou anonse lanmò sa wi. Ah Celimène ou menm ou gen lang ou gentan konnen m tap anonse lanmò kòman ou fè konsa pitit. Men malgre sa m pa vle mesye a mouri non pitit mesye a bon moun avèm anpil sèl li k bon moun konsa manman an e li k ta sipoze mouri m wè l ret la toujou oh hehe. Humm. A men piga mouche a al mouri bonè konsa non. Pa repete bagay konsa Celimène pitit. Mesye a poko ka mouri pitit. Bon konnen son fanm ansent mwen ye pitit m ka tonbe kriz kounya. M te gentan pwomèt depi mesye sa mouri pitit map moute anlè tèt legliz la sou twazyèm etaj la. M lage kòm anba m tonbe kriz pou 50 000 gason pa ka kenbe m tèlman map kriye dlo nan je m pitit pap ka sèvi moun anyen non pitit. E dlo nan je m ki ka sèvi moun te pou yo bwè nan antèman mesye a. Pitit kote m ka oh oh. Bon kòm m gen dèy son fanm ansent mwen ye pitit m pa vle pèdi timoun nan malgre sa non. Oh mesye a poko ka mouri madanm. Humm. Antoulèka nap swiv pitit. Men antoulèka Celimène pandan map di w sa pitit jan m wè mesye a kouche a pitit se kouche l kouche pitit lap rakle sèlman m pa konn si gen lavi pou li. Al kouche lap rakle la. Oh wi madanm kouche l kouche lap rakle pitit. Zen an Miguel nan menm pitit zen sa son zen kilòt su li ye. Jesus! Amen. Amen pitit fò voye je w mwen menm gen bagay m pral fè anndan an pitit. M gon leson map fè pou yon moun anndan kay la pitit. Oh anmen al degaje w non madanm se zen an m te vin ba ou menm lè m poko ba w zen ifok sa a pitit. Men tonnè kraze m se li menn yè m pale ak katon kap nwaye nan dlo rigòl la. Map met kò m deyò pitit m al fè wout mwen ok madanm. Ayiti sak pase?